Bondye beni nou. Amèn. Gras la kouvri nou. Amèn. Jezi renmen nou. Amèn. Leve men w kriye alelouya. An nou di à Dieu seul soit la gloire. À Dieu seul soit toute la gloire. Ta sanble moun yo poko manje, m santi ti volim nan ba. Malgre sa, mwen menm volim pa m nan, li vrèman wo. E youn nan bagay, li se pou fè nou gras, malgre brimad advèsè a, men jiskisi, Letènèl nous a secourus. E kèlkeswa van e mare, e lakwa devan Dye, mwen p ap tounen. Gloire à Dieu. Donk, nou salye prezans chak moun ki la aswè a e nou felisite w pou efò w malgre sa k ap pase nan Repiblik, men le Seigneur nous accorde grâce et faveur e li pèmèt nou ankò isi prezan. E nou felisite w pou efò w. Et travaillez de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, et sachant que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Bondye beni w. E m ta swete pou efò w yo, sakrifis ou yo pa an ven. Bondye beni w. Bondye m nan beni w. Bondye m nan renmen w. Apot la rive yon kote pou l di pèp la, Travaillez de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, et sachant que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Chalè a rèd se vre, men nou dakò vin legliz la, m pa ta swete sa an ven. Imigrasyon ap bay pwoblèm, se vre, men nou vini, nou riske vi nou, m pa ta swete se an ven. E se sa ankourajman apot la pou tous les anciens. E talè a m ap gade pou frè Joël kòmanse sèvis la. E lè ap mache se vre li pa ka jwenn moun. E m oblije dakò l konsa men se pa sa l ta dwe ye. Amèn legliz la? Se pa sa l ta dwe ye men m pa ta swete efò w fè a pou l ta an ven. Amèn legliz la? Amèn legliz la? Se vre chalè a rèd. Dimanch dènye, pandan n ap preche la, nou wè chalè a fè mèt gen anpil moun ki ale. Nan refleksyon pa m, m ap di, si ti chalè sa fè nou kouri, si nou pa sove, ki ka nou? Bondye beni nou. E des estatistiques ke n ap fè, des recherches approfondies ke n ap fè, lanfè reyèl. Bondye beni w legliz la. Lanfè, lanfè. M sonje m te preche mesaj sa isi a. Kote nonm rich la avèk pòv Laza, e nou te pran yon pakèt rale, kote nou te fè wè gen sove. Glwa a Dye, depi nan Sent-Abrara, ou ka kòmanse santi sa w pral sibi. Bondye beni w. Si w fè afè w byen, w ap kòmanse santi l. Amèn legliz la. Konbyen moun ki la ka kwè si twonpèt la sone aswè a l prale? Oh gloire à Dieu si twonpèt la sone konnye a èske kòm ap lejè pou m lage mikwo a pou m ale leve men anlè m wè soyez sincère ak tèt ou soyez sincère si le roi des rois ta parèt li ta di ce soir frè Vanel ton œuvre est terminée kisa m ap reponn li aswè a èske m ap di me voici Hein? Èske m ap di sa, jèn gason, jèn fi? Se vre, nou gen 20 tan, 15 an legliz. Èske nou ka di, mwen m son sove? Aktyèlman, bandi a pa pè pou l di, mwen m son bandi. Èske legliz la avè m? Malfektè a pa pè pou l fè live kounye a pou l ap di, mwen m son bòkò. Bondye beni legliz la. Bagay ki te konn fèt nan kachèt yo apre. Èske kretyen ka kanpe pou di wi mwen m son sove? Èske ka gen moun ki kapab kanpe pou di wi mwen menm fò m sove? Li pa fasil pou lachè detwi, men o non de Jezi. Èske gen jèn fi k ap di m pito soufri, pito volonte w fèt, malgre l pa fasil pou lachè detwi, men o non. M ap gen kisa? Les victoires possibles à celui qui lutte à genoux. Se vre, pa osi fasil pou yon jèn sove. Yo gon slogan pou di jèn pa ka fè levanjil, men jèn ka nan lanfè. Bondye beni w legliz la. Se vre, lachè ka mande w goumen, men gon kote w rive pou w di, mwen menm non, se vre sa ka di pou mwen, men o dènye jou a m dakò pou m soufri avèk Kris. Mò avèk Kris, se yon mò. Bondye beni legliz la. M gon kote lè m ap flannen nan wotè a, lè m chita m ap fè yon retwospresyon, wotè a chita l rale fòs li pou di, Plus que vainqueur, telle est notre devise, plus que vainqueur, bien que persécuté, car la victoire à la fois fut acquise par le Sauveur qui nous a rachetés. Souvent le Christ jusqu'au sur le calvaire, et en Si nous souffrons avec Christ sur la terre, nous régnerons, nous régnerons avec lui dans les cieux. Si nous souffrons, si nous souffrons avec lui sur la terre, nous régnerons avec lui. Ami croyant, ami croyant, oh, oh, voisin paisible, que le Seigneur a. Ses fils sont là. Comme il avait paisible, pour triompher au nom du roi. Ah, ceux-ci sont là, ceux-ci sont là. Comme il avait paisible, avait paisible, pour triompher au nom. Cher Seigneur, aide-moi, aide-moi, laisse faire, moi couper, fatigué. Mèsi. Bondye beni legliz la. Kisa otè a di? Kenbe menm. Kenbe menm. Kenbe menm. Chè Senyè, kenbe menm. Chè Senyè, mache avè m. Wa dè wa, kenbe menm. Papa bon kè a, sipòte m. Jezi pa nan konpasyon ki enkonpasyon an, kenbe menm. Jezi pa tankou lòm nan, kenbe menm. Jezi pa tankou tout moun nan, kenbe menm. Jezi pa menm jan avèk evanjelis Panel la, anbrase m. Ah, Jezi pa tankou manman m nan, kenbe menm. Jezi pa tankou prezidan, kenbe menm. Jezi k achte figi moun nan, kenbe menm. Frape yon kri alelouya, fè m rive. Alelouya, fè m rive. Bondye beni. Bondye m nan beni. Si Jezi pa kenbe men w, ou p ap rive. Men si l kenbe men w, si l kenbe men m, m ap ri. Gloire à Dieu. N ap fè de kout lekti pou ou, à la gloire de Dieu. N ap mande w ouvri Bib ou, se dans le livre Matthieu chapitre 24. N ap li nan vèsè 6 pou rive nan vèsè 8, à la gloire de Dieu. Bondye beni legliz la. Vous y êtes? Bon, moun ki di vous y êtes, yo pran Bib nan. Leve Bib anlè mwen. Nou ta dwe fè lekti a altènativman. Ann ale, moun ap fè premye, m ap fè premye liy nan. N ap fè? Ann ale mwen. 3, 4. Matthieu chapitre 24, le verset 6 pou rive vèsè 8. Èske n ap ka fè l altènativman? Non, non, bon, m ap fè l pou kò m pito. Amen. Vous entendrez parler de guerre et de bruit de guerre. Gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent, mais ce ne sera pas encore la fin. Une nation s'élèvera contre une nation, et un royaume contre un royaume. Il y aura en divers lieux des famines et des tremblements de terre. Tout cela ne sera que le commencement de la douleur. N ap vire paj Bib la nan 2 Timote, chapitre 3. N ap kòmanse nan vèsè premye. E al final, non, al final non, n ap kanpe kote Lesenyè va di nou. Sache que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles, car les hommes seront égoïstes, aimant l'argent. Les hommes seront égoïstes, aimant l'argent, fanfarons, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irréligieux, insensibles, déloyaux, calomniateurs, intempérants, querelleurs, ennemis des gens de bien, traîtres, emportés, enflés d'orgueil, aimant le plaisir plus que Dieu, ayant l'apparence de la piété, mais reniant ce qui fait la force. Éloigne-toi de ces hommes-là. Parole du Seigneur. Parole du Seigneur. Bondye nan beni. Bondye nan beni. Sijè ke Lesenyè voye pou ou aswè a, se pa kite sa w wè ak sa w ap tande fè w rate lanlèvman de Jezi Kris la. Èske legliz la tande sa m di a?